Ebyen, e semèn pwochèn nan, n ap wè si n ka envite Geffrard Franklin ki se prezidan yon òganizasyon k ap milite o sen de la diaspora. Epi n ap envite misye semèn pwochèn nan pou nou wè kouman nou kapab entegre misye. Ou menm tou kòmanse pa prepare, ba nou telefòn ou, enfòmasyon ou, oubyen pran telefòn pa mwen. Epi nou ka rankontre nan Oak Grove Park, nou ka chita ansanm. E Abel Moïse se youn nan. E sa, se m konn ki nèg k ap pale la. Nou kwè kiyès wi. Misye se yon lidè, misye. E Abel se youn nan nèg nou fè konfyans anpil ki trè sensè. Nou kapab sèvi. Genyen yon kilomèt de reyon ke ou kapab pase ladan l. Men tout rès tè yo se tè agrikòl yo ye, pa gen pèsonn moun ki gen dwa manyen. Men te genyen ni, men te genyen lè m te timoun an Laplèn, papa m se moun Laplèn, manman m se moun Laplèn di de sa. Lè m te timoun, lè m te timoun, On moun pa ta ka pran chans vin bati nan yon tè kote ke y ap kiltive nan Laplèn nan non. E yo rele sa notab zòn nan avèk chèf seksyon an ti frè. Y ap mennen w nan kazèk Kwadèboukè a, y ap fèmen w wi. Si w ta fè yon bagay konsa y ap fèmen w wi. Anvan yon moun fè yon kay, anvan yon moun fè yon kay se nan meri Kwadèboukè a w al mande otorizasyon wi. Si se nan tè arab kote y ap plante pitimi, y ap plante bannann, y ap plante kann, y ap plante pwa. Yo p ap, Kwadèboukè p ap otorize w pou al fè kay ladan l. Pa bliye, lè sa te gen Leta. Nous parlons de la période dictature duvaliériste, te gen Leta. Sa te konn fèt dans le Nord toujou. Men moun k ap dirije peyi yo, se pa pou Ayiti y ap dirije peyi a. Bon, ou genlè nan rèv ou menm. E moun k ap dirije peyi a, se pwopagann. Hein? Li enpòtan pou omwen ke detèmine tè ki pou fèt pou agrikilti yo, yo pa fèt pou anyen. Li pa fèt pou siwote ke nou menm ki Ayisyen. Paske piske e nou oblije ap pati de sou tè agrikòl yo, arive fè ke pou se wòch ke nou pral manje. E anben monchè mèsi lè ap rive la paske gen Abel Moïse ki pral fè yon ti rale la sou afè Petro Caribe a la nou pral fèmen afè agrikilti la nap retounen ladann a 2 zè di maten a minwi e ou mèt rete branche nou a minwi na pral tounen sou li a minwi a minwi na pral tounen sou li wi m konnen se sak fè e sak fè. Pou ka peye bagay sa yo. Sa vle di lè lajan an dilapide, sa vle di nou pa menm envesti nan agrikilti menm kounye a, menm nou dwe kòb lan, on pakèt nèg ki sere kò nan nan pòch yo e nou pa ka pwodui pou nou kapab peye mesye la. Enben se rezon sa a ki fè n ap pale de agrikilti. Se pa se gon kote nou bezwen rive. Se pa se nou bezwen, nou gon wout nou bezwen rive men avan n travèse sou minwi an la, m ta renmen poze Abel yon kesyon. Paske il est vrai ke nou tout tande nan aktyalite peyi Dayiti depi konbyen tan afè Petro Caribe a ki li sanse yon pwoblèm ke li ye e nou pa janm konprann kisa k ap pase lè lidè ke nou gen anndan peyi Dayiti ki pran pòz se opozisyon yo ye k ap defann les intérêts de la nation ou pa janm konnen nan ki kan yo kanpe vre paske tout jwè k ap fè politik anndan Ayiti se jwè tout teren yo ye mentnan. E nou gade pou nou wè rezilta ke nou gen anndan peyi a apati de konbyen milya ki gaspiye anndan peyi Dayiti. Donk, il est nécessaire kounye a pou n kontourne lespas ayisyèn, pou n eseye retwouve les vrais citoyens du pays, pou n konstate avèk efikasite dezòd ki te fèt yo. Ok, alò, nou pral mande Prezidan Abel ki, jodi an te gon reyinyon ki te fèt nan Convention Caribe, se sa? Sou Petro Caribe a, donk, mesye yo genlè fon pa an avan daprè dènye enfòmasyon ki te vin jwenn aprèmidi a, m pa konn si w tande nouvèl yo. Mesye yo genlè finalman, yo aksepte, yo pral mete an akizasyon les vrais acteurs du Petro Caribe. Donk, n ap eseye pase avèk Abel. Bon, e avan, ya, n ap retounen ankò. E avan nou fè tranzisyon pou nou antre nan kesyon pwoblèm Petro Caribe a, e ban m fèmen kesyon pren an e ke Ayiti pa yon peyi esansyèlman agrikòl. M panse fòk, bon, nou menm, pou nou fèmen pwen sa, m panse fòk gon altènativ, altènativ nou ta va lanse, fòk nèg yo ta va modènize sistèm ekonomik peyi a. E lè nou pale ekonomi, se de fason global, kesyon agrikòl. Retire zanmi sa, retire, retire zanmi sa dan lè a. Wi, avan nou fè tranzisyon, m panse ke ti bout wou, ti bout manchèt ke peyizan genyen an, pa ka bay peyi a manje. Nesesite pou nèg yo ta modènize sistèm ekonomik peyi a, bay moun yo materyèl agrikòl, teknik. Paske pou mwen menm, kesyon agrikòl la, li toujou rete yon altènativ menm pou devlopman peyi a. Devlopman pwodiksyon agrikòl la, li antre nan konsepsyon, li antre nan kad yon konsepsyon global de devlopman endojèn peyi a. Bon, pou mwen menm, ke dènye, ou di m gon dènye reyinyon ki fèt nan convention sou kesyon Petro-Caribe a, mwen m pa enfòme, m pa gen dènye enfòmasyon. Enfòmasyon m ta va genyen, se ke opozisyon an te fè yon manifestasyon jodi a, e m t ap tande Mèt André Michel ki nan opozisyon pliryèl la, m t ap tande doktè Fanmi Lavalas la, e ke nèg sa yo jiska prezan se batay y ap batay, yo di ke pozisyon pa yo, se ke Kou siperyè, Kou siperyè dè kont pa e pa kalifye.